Salut, bonsoir, bonsoir tout zanmi m yo, tout zanmi Edouarine, tout zanmi Michou. Se toujou avèk yon plezi, yon kè kontan, ok, pou mwen pale avèk nou. Mwen voye salitasyon espesyal pou chak grenn abòne, chak grenn moun ki te pran tan yo pou yo abòne avèk chanèl la. Mwen santi m kontan, mwen santi m rejwi. Salitasyon espesyal ankò pou moun ki kite kòmantè yo, kòmantè ki pozitif, kòmantè ki negatif. Yo ede nou avanse. N ap remake ke m fè anpil efò sou vwa m, mwen eseye pale fò, paske dènye videyo m te lage a, tout moun t ap di m ke son an pi wo pase vwa m. Kidonk m eseye fè efò pou m pale pi fò, pou nou ka tande mwen pi byen. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, mwen pa jwenn mo pou m remèsye nou, paske nou mete souri sou lèv mwen, mwen konnen avèk èd ou menm, m ap rive jwenn nonb abòne mwen dwe jwenn nan. Paske ou renmen m, w ap fè sa pou mwen. Jodi a, nou vin pale ou de yon, anfèt, yon ti pale nou vin fè sou sa ki rele solitid. Solitid, anpil moun konnen, e jodi a, anpil moun ap viv sitiyasyon sa a ki rele solitid lan. Anpil moun santi yo strese, anpil moun santi yo gen yon vid anndan yo. Non sèlman vi ak sitiyasyon mond la ap travèse a, sitou ou menm ki ann Ayiti, vi ak sitiyasyon peyi Dayiti, anpil moun strese, y ap viv nan solitid. Kisa solitid lan ye? Eskize, solitid lan, se eta yon moun ki santi l sèl. M pa vle melanje bagay lan, se sa k fè m pa bay definisyon an fransè. Mwen ale yon fason pou mwen jwenn tout moun, pou tout moun gen posiblite pou yo gade, pou yo tande, pou yo konprann tou. Solitid lan, se sitiyasyon yon moun kote l santi l sèl, li santi l pou kont li, li santi li pa gen moun. Se sa ki solitid lan. Jodi a, pousantaj moun k ap viv avèk solitid la, li anpil, anpil. Li trè nonbre. Pousantaj moun k ap viv avèk solitid jodi a. Manman pitit, papa pitit, jèn fi, jèn gason, tout nèt ap viv avèk solitid. Kisa ki ka koze solitid lakay yon moun? Gen plizyè bagay ki ka koze solitid lakay yon moun. Premyèman, yon moun ki an chomaj, ki pèdi travay li, li ka plonje nan solitid. Ou fin lekòl, ou fè etid inivèsitè ou, ou pa ka travay, ou ka plonje nan solitid. Ou gen pwoblèm nan fanmi w, ou ka plonje nan solitid. Ou gen pwoblèm ak mennaj ou, ak madanm ou, ak mari w, ou ka plonje nan solitid. Yon maladi ka mete w nan solitid. Jan m te di talè a, sitiyasyon peyi w ka lage w nan solitid. Ann avan. Yon moun ki pase tout tan l ap etidye, gras a Dye, li fini avèk etid inivèsitè li, l ap travay. Bridsoukou, yon zanmi, yon kòlèg nan travay la fè yon kout dwèt sou li. Bòs la revoke l. Depi bòs la revoke l la, li gen dezan, li gen twazan, li pa janm ka travay. Li plonje nan solitid. L ap kriye. L ap rele. Menm ke w wè l avè w, li konsa. Tout dan l deyò, men anndan l, pa gen kè kontan. Li gen yon vid anndan l. Paske li an chomaj, chak jou ou bezwen pou w depanse, poutan ou pa gen pyès kote w ap rantre. Tout sa yo ka lage w nan solitid. Jodi a, mwen menm, mwen ka pale w de solitid. Paske m gon etap nan lavi m ke m te pase nan solitid la. Gon bagay ki te echape m, mwen bliye m pa t di w nan kòmansman. Solitid la, li kapab dirab, oke, li kapab dire yon nonb de tan. Konsa tou, li kapab momantane. Sa ka rive se yon jounen ou pase nan solitid la. Konsa tou, Ou ka fè 10, 12 an nan solitid la. Tou depan de sa ki plonje w nan solitid la. Jan m di w la, mwen menm mwen ka pale w de solitid, paske gon epòk nan vi m, mwen te plonje nan solitid. Pa bliye m te di w nan koz yo, solitid la, m te rantre fanmi ladan l. Mwen menm, manman m ak papa m te lage m sou chimen lavi. Yo te kite mond sa a, yo travèse nan lòt mond. Yo ale, kite m ke m pa janm wè ankò. Se pa 5, 6, 7 ane, men m tonbe nan dizèn. Depi yo ale kite m. Sètadi ke mwen konnen sa k solitid la. Mwen viv solitid la, se sa k fè m ka pale w de solitid la. Gen moun jodi a se mari yo oubyen madanm yo ki lage yo nan solitid. Kòman sa fè fèt? Sa fè fèt, se paske mari a, li renmen madanm ni. Li renmen madanm ni a tout kè l, a tout fòs li, a tout nanm ni. Madanm nan se pa sa ki enterese l. Oubyen madanm nan, li bay tann, li lave, li fè manje. Li toujou fè an sòt ke anvan l al travay li kite yon bagay pou mari l, men sa pa di nèg la anyen. Li san valè, li san cham devan nèg la. Nèg la pa ba l enpòtans ke li menm li merite. M pa bezwen di w, ou menm si se yon fanm k ap gade videyo a, ou konnen fanm se yon èt ki sansib anpil. Fanm renmen tandrès, fanm renmen afeksyon, fanm renmen lanmou, fanm renmen lè mari l ò mennaj li ap chouchoute l de tanzantan. Fanm renmen lè w ap di l je t'aime san l pa t atann li. Gen fi k ap sibi de sa. Gen gason k ap sibi de sa tou. Malgre l ap bay fanm nan lajan, l ap tekè fanm nan, fanm nan pa janm di l ke cheri m renmen w, cheri ou enpòtan pou mwen. Li pa janm fè yon bagay kòmsi pou l make vi nèg la. Se a dire ke bagay lan li nan tou de bò. Li kapab pou fi a, li kapab pou gason an. Gen koup ki pa gen atansyon, youn pa bay lòt atansyon, sof ke y ap viv. Eben tout sa yo kounye a, ka mete swa fi a oubyen nan gason an nan solitid. Mwen te pran ankò pou ou maladi. Maladi lage moun nan solitid. Oubyen m kapab di strès. M kapab di apanse. Nan kreyòl la wi. M ta pede di solitid, solitid. M kapab di strès, m kapab di panse. Fè w ap panse tout jounen. Fè w toujou gen yon dlo nan zye w, w ap kriye, ou pa ka eksplike moun sa w genyen. Gen moun k al lopital, doktè a di se kansè. Doktè a di se yon fribwòm. Doktè a di se yon kist. M pa konnen l ka ovaryèn, kis lan li menm li ka leve kenpòt kote nan kò w. Gen moun ki andikape, sa fè yo strese. Li ba yo a panse. Paske sosyete pa nou an, yo pa montre nou e nou menm tou nou pa dakò kòmsi bay moun ki gen andikap yo valè ke yo merite nan sosyete a. Dènyèman m t ap gade yon jenòm nan TikTok. Waw! M ap gade fòs ak kouraj ke misye genyen li menm, se pa tout moun ki genyen l. Pa ke strès e jan li lage l, jan l devwe l nan TikTok la. Pa pou otan li pa strese, li pa nan solitid. Gon moman nan lavi l, l ap rive, l ap santi l, l ap plonje nan solitid la, l ap gon dlo nan je. Paske m ap gade yon videyo l kote l t ap reponn, li di non l pa gen mennaj, paske medam yo p ap pran l, paske l gon yon mak sou vizaj li, m pa konnen si se yon brile li ye, m pa konnen kisa l ye. Sof ke li gon pati nan vizaj li ki ale, ok. Moun sa a li menm, l ap viv avèk strès sa, l ap viv de jou an jou avèk solitid la. Si l pa gon bon antouraj ki pou ede l, avan m tonbe nan danje ki gen nan solitid la, moun sa ka pèdi lavi l avan lè. Mwen menm, jan m di w, m ka pale w de solitid paske m viv li nan lavi m. Se sa k fè m gen kouraj pou m pale w de li. Danje ki genyen lè w ap viv nan panse chak jou, lè w ap strese chak jou, lè w ap bay tèt ou pwoblèm chak jou, lè w ap viv nan solitid. Solitid la se yon bagay ki trè di. Li mete dlo nan je w. Li ka fè w fimen, li ka fè w bwè kleren. Li ka fè w fou, li ka fè w pèdi tèt ou. Gen nan nivo solitid lan ye lakay ou, ou ka tiye tèt ou. Ou ka tiye tèt ou. Paske ou gade pou wè, ou gen 10 an depi w marye, ou pa janm ka tonbe ansent, doktè di w ke w pa ka fè pitit. Chak jou ou leve ou pral panse. Chak jou ou leve ou pral kriye. Lè w ap gad zanmi w nan, ou te gen ti pwojè ansanm avè l lè w te lekòl la. Li gentan sou 3, 4 pitit, ou menm ou poko gen, ou gen pwoblèm, ou boulvèse. Strès la anpil lakay ou. Ou pa t konn fimen ou tonbe nan fimen. Ou pa t konn bwè alkòl ou tonbe nan bwè alkòl. Bagay la di pou ou, ou ka menm rive yon moman, ou tiye tèt ou. Sa se tout danje ki genyen nan solitid la. Solitid la pou kont li, li ka fè w malad. Li ka ba w, li ka fè w dyabetik, sa nou rele maladi sik la. Ok? Li ka fè w megri. Li ka fè w pèdi somèy ou. Li ka fè w pa ka manje. Gen moun k ap manje. Yo kontan paske yo jwenn manje yo pral manje. Sou premye kiyè a, baryè a fèmen anndan kè yo wi. Yo pa ka pran ankò non. Se dlo k ap ponpe nan je yo wi. Gen moun leswa lè yo kouche, zòrye a pa sifi non pou seche dlo k ap sot nan zye yo. Y ap viv nan solitid. Mwen menm, mwen menm, mwen konnen sa k solitid la. Se pa yon bagay ke w ka fini avè l jodi a, demen, non. Gen blesi ou gen anndan fon kè w. Gen de sikatris ou gen anndan fon kè w. Li p ap fini jodi a ak demen. Gen anpil jèn fi ki konsakre tan yo ak mennaj yo. Yo renmen mennaj yo, yo ancheri l, yo chouchoute l, yo tout a mennaj yo epi yon granm maten, mennaj sa a, ou tande l pral marye, oubyen l di w sa p ap ka kontinye, oubyen w rete w pa janm tande l ankò. Kè w kraze, kè w brize, anyen pa bon nan bouch ou. Ou santi lavi w fini. Paske w te konsakre tan w, ou te konsakre tout ou menm ak yon relasyon ki pa rive nan limit maryaj. Pou pa wè ou menm k ap rejwi avè moun sa. Kè w brize, w ap kriye, w ap rele. M pa konnen ou menm k ap gade videyo a. Kisa ki plonje w nan solitid jodi a. M pa konnen kisa ki fè w ap kriye, m pa konnen kisa ki mete dlo nan zye w. Jan m di a. Si se yon pwoblèm santimantal, si se yon pwoblèm familyal, mwen menm mwen di w manman m ak papa m yo lage m sou wout lavi. Yo ale kite m. M p ap janm wè yo ankò. Pa paske m konsole non. Pa paske m ap janm bliye yo. Yo toujou nan kè m. E gen de jou m chita m ap gade m. M di papa m te dwe la, manman m te dwe la pou l te wè kisa m devni jodi a. E yo t ap kontan wè kiyès pitit yo a ye. Men m pa jwenn yo. M pa jwenn yo. Yo ale kite m, m p ap janm wè yo ankò. M p ap janm wè yo ankò. Sa vle di ke m konn gou solitid. M konn gou tristès. M konn gou pa ka manje. M konn gou lè tout moun ap dòmi, mwen menm je pa m, li kale. Dlo nan je m konn pa ka sispann koule. Lè m ap gade pou m wè yo ale kite m. Pou kont mwen. Men jodi a m pote yon solisyon pou ou. Ou konnen gen de nivo w ap soufri, pèsòn pa ka ede w. Gen de dimansyon pwoblèm nan ye, pèsòn pa ka ede w, pa gen moun ki gen solisyon an, ebyen m vin ba w solisyon an. M vin ba w solisyon an paske mwen menm, mwen t ap kriye, m te gen dlo nan zye m, m te tris. M pa t gen pèsòn sou kiyès pou m te konte, sou kiyès pou m te konsole. M pa t gen pèsòn lè moman yo di, nwa, amè nan bouch mwen, pou m te tcheke, men m te gon Bondye. M te gon Bondye jodi a ki mete yon souri sou lèv mwen. M te gon Bondye jodi a ki fè m p ap mache nan lari a. Pou yo pa di gad eta m. Pou yo pa di gad tifi sa a. Gad pitit defen entèl la. Se sa yo t ap di wi. Jan defen entèl te konn fè efò a pitit li. Gad sa pitit li devni. Gras on di a Dye. M te kwaze ak yon nonm ki se Jezi ki te pran m. Li konsole m. O wi, li konsole m. Li met yon lajwa nan kè m. Li met yon souri sou lèv mwen. W ap wè kè m toujou kontan. W ap wè m toujou jwaye. W ap wè m, m toujou ap souri paske m te fè fas ak Jezi. Gon ti otè chan, yon ti kè chan ki di, si m pa t gen Jezi, kisa m t ap fè nan lavi sa a? M te ka tankou yon chyen k ap pwomennen nan tout rak kwen. Jezi nan bonte l, li te tande lè m t ap kriye a. Li louvri de bwa l, li konsole m. Ou menm, kite m di w Jezi ap konsole w, tande. L ap konsole w e l vle konsole w. Pran plim ou, m ap ba w kèk vèsè. Pran kaye w, m ap kite kèk vèsè pou ou. Lè w santi w dekouraje, lè w santi maladi sa a, doktè di w ou pral mouri nan de twa ane, nan de twa mwa. Lè w santi tout bagay yo amè. Lè w santi ou menm ki te konsakre tan w ak mari w, ak madanm ou, ak fiyanse w, li ale kite w sou wout la. W ap pran Bib ou w ap di vèsè sa yo. Ou menm zanmi w lan fè w pèdi travay ou a. Pran vèsè sa yo m pral ba w la la. Jodi a, mwen konsole, dlo nan zye m siye, m gen souri sou lèv mwen. Se sa k fè mwen ka pataje sa yo avè w. Bondye m nan beni w. Bondye ki ban m lapè nan kè m nan, ki siye dlo nan je m nan. Bondye ki konsole m lè m pa t gen pèsòn nan, li ka fè l pou ou. Mwen pa yon aza. Lavi m pa yon aksidan. Papa m te ale kite m trè jèn. M potko gen laj majè. Manman m te ale kite m trè jèn. M potko gen laj majè. Ou imajine w, yon jèn fi k pa gen manman, k pa gen papa? Si l pa t gen Jezi, jodi a l te gen dwa de, twa, kat pitit san papa sou bra l. Si l pa t gen Jezi, l te gen dwa nan tout salte k genyen deyò a. Men Kris konsole m. Se sa k fè jodi a, m gen fòs ak kouraj pou m pale avè w. Pran bib, pran, pran bib ou, pran plim ou, pran kaye w. M pral ba w kèk vèsè. Ann ale. Premye vèsè m ap ba ou, se Jan 16, vèsè 31 a 33. M ap kite 31 an, m ap tonbe nan 32, jiskaske m rive nan 33. Ou menm ou mèt pran l pou w fè lekti a konsa. Jan 16, vèsè 31 a 33. Gade lè a ap rive, li rive deja. Kote nou pral gaye chak moun pral kouri bò pa yo. Nou pral kite m poukont mwen paske Papa a la avèk mwen. Mwen pale konsa pou nou kapab gen kè poze nan mwen. Nou gen pou n soufri anpil sou latè, men pran kouraj. Lemond deja pèdi devan m. Zanmi m, Jezikri di w pran kouraj. Sa k ap ba w pwoblèm nan, sa k mete w nan solitid jodi a, pran kouraj. Pran kouraj. Jan 16, vèsè 31 a 33. Pran kouraj zanmi m. Sòm 68, vèsè 6. Moun ki san fanmi, li ba yo fanmi. Li fè prizonye yo soti nan prizon. Li fè kè yo kontan. Men pou moun k ap kenbe tèt avè l yo, y ap rete nan prizon an. O! Quelle belle parole! Moun ki san fanmi yo, l ba yo fanmi. Jezi Kris ban m yon fanmi, yon fanmi solid. Jezi Kris konsole m. Jezi Kris jwe wòl manman m, li jwe wòl papa m. Se sa k fè m renmen ti otè chan sa a ki di, Sa li ye pou mwen se pa yon bagay m ap janm ka fin eksplike. Li jwe wòl manman m, li jwe wòl papa m, parenn mwen se li, si se pa t li menm. M pa konnen konbyen m t ap bay pou m ta gen yon zanmi tankou l. Li se trezò mwen. Li se espwa mwen. Li se avni mwen. Sèl sa m ka di. M pa gen anyen m ka di. Jezi renmen m, sèl sa m ka di. Sòm 68, vèsè 6. N ap pati pou Sòm 46, vèsè 2, n ap tande sa l di. Se poutèt sa, nou te mèt wè tè a ap tranble. Nou te mèt wè mòn yo ap chavire tonbe nan mitan lanmè, nou pa bezwen pè anyen. Ou pèdi travay ou. Doktè di w p ap fè pitit. Doktè di maladi sa w genyen an, l ap koz lanmò w. Mennaj la, mari w te genyen an, li di depi w kite l, ou p ap fè moun, ou p ap janm jwenn yon moun frekante w ankò. Ou p ap janm jwenn moun frekante w ankò. Ebyen, Jezi Kris di w, ou pa bezwen pè anyen. Anyen! Ou pa bezwen pè anyen. Ezayi 41, vèsè 9, Mwen pran nou nan dènye bout latè. Mwen rele nou soti byen lwen, mwen di nou, se sèvitè m nou ye. Se chwazi mwen te chwazi nou, mwen p ap voye nou jete. Jezi Kris p ap voye w jete. Depi w wè l te aksepte pran lakwa, li te aksepte mouri pou ou, li pa ka voye w jete, ou se sèvitè l. Li te chwazi w, rete sou wout la, rete sou liy nan. 2 Korentyen, vèsè, 2 Korentyen premye, vèsè 4. Li ankouraje nou nan tout lapenn nou. Konsa nou menm tou, nou ka ankouraje moun ki nan tout kalite lapenn. N a ba yo men, n a ankouraje, n a ba tout kalite lapenn, n a ba yo men, ankouraje yo nan sa nou te resevwa nan men li an. Mwen menm mwen ka ankouraje w jodi a. Mwen ka ba w men jodi a. Paske Jezikri te ban m men. Nan sa m te resevwa, se li m vin pataje avè w aswè a. Nan sipò m te jwenn nan, se li m vin ba w aswè a. Konsolasyon m te jwenn nan, se li m vin ba w aswè a. M p ap ka gentan li tout vèsè yo pou ou. M ap kit, w ap ekri sa pou mwen. Women, chapit 8, vèsè 28. Sòm 38, vèsè 21 a 22. Jan 14, vèsè premye a 3. Sòm 27, vèsè 10. Women 12, vèsè 18. Matye 6, vèsè 33. Ebre 4, vèsè 15 a 16. Mezanmi, mwen te nan solitid. Mwen t ap soufri. Mwen te konnen gou amè yo. Men m pa t gen chans met yon sigarèt, m pa t gen chans bwè kleren an. M pa t janm met nan tèt mwen. M pa t janm gen ide siside tèt mwen. Ebyen m vin di w aswè a. Men Bondye ki te konsole m nan, ki te retire m nan solitid ke m te ye a. Bondye ki fè moun mwen ye jodi a, li ka fè l pou ou tou. Ou pa bezwen tiye tèt ou, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ou pa bezwen rete ap kriye, ou pa bezwen ap soufri. Ou pa bezwen di lavi fini pou ou. M kite vèsè sa yo pou ou. Medite yo maten, midi, swa. Toujou gade chanèl mwen an, w ap jwenn mo pou konsole w, pou ede w fè wout la. Mwen renmen w nan Jezi. Jodi a m ka kite sa pou ou, se paske m te jwenn lebra nan men Kris la. Se paske m te jwenn sipò li, se sa k fè m ka di w pou mete espwa w, fòs ou nan li menm. Mèsi, Bondye beni w. Bondye avè w, Bondye pwoteje w. Ou menm ki nan solitid, m si ke Bondye ki gen tout pouvwa, l ap ede w. L ap ede w pou soti nan solitid la. Mezanmi, toujou envite yon zanmi w abòne a chanèl la. Lè w fin gade mesaj sa, toujou jwenn mo pa w la. Envite de twa zanmi abòne a chanèl la. Kite kòmantè pa w la. Ma va priye pou ou. Kite kòmantè pa w la. Lè m ap pale a Bondye, m ap pale avè l pou ou tou. Mwen renmen ou, ou konnen sa deja. Pataje mesaj la pou yon lòt zanmi ka tande l. Kite kòmantè, envite zanmi abòne a chanèl la. Bondye beni w, Bondye avè w, Bondye gade w, Bondye pwoteje w. Mwen renmen w nan Jezi. Bye. Mwa.